renmen. Le joueur du Real Madrid, mwen retounen, bon, m oblije rebay li, paske se vre, nou pa gen anpil nan nou konprann fransè, men ti pati sa a, quand il s'agit de tromperie, n ap konprann. Le joueur du Real Madrid se serait fait tromper par sa copine à qui il donnait 250 000 dollars US par semaine. Se pa ni pa mwa, se pa ni pa an. Par semaine. Sa di nan bat jou semèn nan fini la, gon moun y ap bay 250 000 dola ladan l. Chak lè l rive, bwa. Nan semèn ou wè k ap sikile, k ap plede patou, ou di kèt semèn sa ka ta rive? Ebyen gon moun y ap ofri 250 000 dola ladan l chak lè l rive. San l pa leve lou, san l pa leve lejè, jis paske l se mennaj yon lòt. E sa k pi bèl la, li twonpe nèg k ap ba l 250 000 dola. Konbyen kòb ou bay ou menm? Konbyen kòb ou konn bay pa mwa ou menm? Konbyen kòb ou konn bay chak 1 an? Hum? Ou pa menm ka bay 1000 dola chak 1 an menm. Hum? Ou pa ka menm bay 300 dola pa mwa menm. Ou wè sitiyasyon w rive la. Nan men yon nèg ki bay 250 000. Ou nan w menm, ou pa gon goud nan mouda w, ou gentan panse ou madanm ou pa ta sipoze twonpe. Kibò? La m ap, la m ap di nou mesye. Pwoblèm nan se pa yon kesyon de oh m ofri manzè tout sa, manti, ou pa ka ofri manzè tout sa l vle non, ok. Madanm ou pa twonpe w paske l pa vle, men pa paske w ofri l Bondye, se pa paske w ofri l lò, se pa paske w, non, ay bagay ki entèresan w Ayiti, ok. Ay bagay ki gade w mon pòt. Madanm ou pa bezwen milyon nan men w l pa twonpe w, paske ou ka wè yon fanm ki p ap twonpe yon nèg, nèg la pa gon goud nan mouda l, ok. Gen fanm mwen konnen ki p ap twonpe yon nèg wi, pandan ke nèg la pa gen kòb, se paske fanm nan pa vle, fanm nan gen la crainte de Dieu, se sa k ka fè yon fanm pa twonpe yon nèg, lè fanm nan gen la crainte de Dieu. Wè depi fanm nan respekte tèt li, twonpri an se yon bagay 0,1 pousan. E vre, 99 pousan fanm pa pè non yo, depi w di sa ki mele m! Ou nan pou yon nèg ba ba yon fanm 250 000. Le joueur du Real Madrid se serait fait tromper par sa copine à qui il donnait 250 000 dollars US par.